Gad! Men, ou kwè w te wè medam yo, Ricky? Ou kwè sa w di m lan se yon verite l ye tou? Paske, m mande medam yo èske se yo whatsappe pou chache mwen menm avè w la, yo di m non. Piga w twonpe non, Ricky. Pandan w ap blabla la, men medam yo ap retounen ankò. Ta sanble se ou y ap vin chache. Ann kache la. Ann kouri kache la. A, kouzin, ta sanble Bibi ale wi. Ebyen, tout chache nou chache l nou pa wè l. N ap retounen. Si l te ale la, l t ap byen manje ti manje nou te kite pou li a. Bon ti manje gou sa, l t ap byen manje l. Li t ap sitèlman manje l, l t ap kite atè. Se pa fòt nou, kouzin, n ap retounen lakay nou. Non matant, m pa ale non. M la wi. Se Ricky ki te pran moun. Men mwen wi, bèl ti matant cheri m nan. M pa t ale vre non. Se Ricky wi ki te pran m. Men Ricky kache dèyè machin nan. Ricky! No, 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 Ricky! Sot dèyè machin nan non menn. Te kwè w te di m se de medam sa yo bòs la peye pou chache mwen menm avè w la. Soti vin gad si se yo. Matant, matant, ou konn sa Ricky di m? Ricky di m konsa, oo, se ou menm avèk dam sa bòs la peye pou chache mwen menm avè l la. Mwen m di Ricky non, m di Ricky, bon timoun sa yo, yo pa ta ka annafè avèk bòs la? Hein? Si yon moun gentan chwazi ofri w manje san l pa menm rekonèt ou menm, se yon bon moun ou ye. Se yon bon moun moun sa ye. Ricky! Ricky! Sot dèyè machin nan non menn. Vin gad si se medam yo sa bòs la peye pou chache mwen menm avè w la. Vin gad si se yo. Hein? Se pa w pa vle soti. Ou mèt soti monchè. Vin gad si se yo. Ah, m pran w. Hein? Vin gad si se yo non Ricky. Ou mèt soti monchè. Oh! Mezanmi! Tande kouzin! Tande sa Bibi di, Ricky di l konsa se nou menm bòs la peye ki pou chache yo. Mezanmi! Te kwè m te di w sa Bibi, menm moun ki rele bòs la m pa konnen non. Menm moun ki rele bòs la m pa konnen non mezanmi. Sa m konnen, se timoun mwen ye wi. Se paske m wè s on timoun ou ye, epitou m gen manje lakay mwen, mwen di m pral ba w manje wi, Bibi. Mezanmi, konsa menm nou ye? Kote Ricky? Ricky! Ricky wi! Soti non! Vin gade pou wè si se te nou menm bòs la bay pou n pou siveye ou menm avèk Bibi a. Kote w Ricky, soti non! Gad kòman l bay manti! Ey, gade madanm, wè nou toulède a, nou pap vin di m anyen la. Nou pap vin fè m kwè anyen la. Se pa moun k ap di m, m wè a de je m. Nou pa sonje lè m te pase bò kote nou an epi nou t ap swiv mwen an? M tèlman wè n ap swiv mwen epi m kouri al kache nan gwo kamyon an. Epi pandan m al kache nan gwo kamyon an, nou la n ap chache m, n ap chache m, n ap chache m. Malerezman pou nou, nou te gentan rele bòs la. Ey, lè nou t ap pale ansanm ak bòs la, se nan gwo kamyon an m te ye wi. M tande tout sa nou di. Nou p ap vin di m anyen. Gade jan yo ye mesye. Lè fini, yo fè je yo chèch. M t ap tande wi, jiskaske bòs la di li p ap pran sa nan men nou ankò. Lè nou rankontre ak mwen menm avèk Bibi, fòk nou pran nou. Sa n ap vin ban m la? O o! Gade madanm, Bibi, ann ale, devan. Lè fini, m p ap di w sa de fwa non Bibi. Bibi, medam sa yo, se yo menm bòs la peye pou chache nou an. Ann ale papa! Kouzin, al ak Bibi devan. Mwen menm m ap rete dèyè pou m koresponn ak Ricky. Ou panse ou te ka bat mwen? Men nan mouda w, men pa w, men pa w. Kenbe sa nan men w, kenbe sa nan men w. Men pa w, men pa w. Ta sanble l endispoze. Epa l pa bat. Manzè fè m bouke wi. Manzè fè m bouke wi mesye. Kèt mesye. Lòt la la bibi mesye. Sa m ta fè la? Kèt. Se nan tèt di misye wi menn. Malgre m di misye, se medam yo sa, bòs la peye pou chache mwen menm avè l la, li pa tande m. Kèt menn. Sa m ta fè la kounya? Lòt la gentan ala bibi. Kèt. M pa wè sa m ta fè non mesye. Ok, m konn sa m ap fè. M pral a manzè li menm, epi apre, m a konn sa m ap fè. Ban m trennen manzè m al lakay avè l. Epi tchanpan an lou. Ou pa konn sa l manje. Ou pa konn sa l manje. Ti tèlman l lou wi. Se pa ti bouke m pa bouke non. Li si tèlman visye. L ap manje nan tout bwat fatra. Sa m ta fè la? Ok, m konn sa m pral fè. M ap mare Bibi la epi pou m rele bòs la. Kèt mesye, èske m ka rele bòs la san kouzin mwen poko vini avèk Ricky? Ah, kouzin mwen fò nan karate l. L ap jis plwaye Ricky nan pòch li epi li vin avè l. M konnen fanm sa a, li pa jwe. Ban m rele bòs la. Men, ban m fin mare Bibi avan. Mesye, gad kòman yon ti nèg lou. Visye ki mete w la. Ou ta manje twòp, saf. Ah, ou te panse se menm jan a Bibi m ye? Ou te panse w t ap annik plwaye m foure nan pòch ou, epi w al avè m? M p ap ba w manti. Ou jwenn a zo grann ou. M fè tout do yo nèt wi. M se nèg ki pran fòmasyon nan men Hitman wi. Wè nèg sa yo, tankou Ong Bak, Hitman, Jet Li. Bon, gade, wè Niko. E misye m gade. Nèg sa pa pran kou nan fim menm. Ti piti. Ok. Ban m mare w la. Apre sa, pou m fè w pale. Pou m konn sa m pral fè avè w. Ti piti. M ap fè w respekte. M ap fè w respekte. Yon nèg ki karate. Ban m mare w. Wi, alo? Alo? Bòs la? Nou jwenn Bibi wi. Bibi nan men nou wi. Aktyèlman pandan m ap pale ansanm avè w la, misye nan men m la. O, e vre medam? Nou jwenn Bibi? Ok, ok, ok. M ap rive sou nou kounya, m ap vini kounya. E, kot Ricky? Ricky nan men nou tou? Non, pou le moman Ricky poko nan men m non, men kouzin mwen an dèyè l ap vini avè l. Ok medam, felisitasyon, se kounya m wè n ap travay. Se jan de repons sa yo m te vle tande nan bouch nou. Enben ok, pa kite Bibi chape nou. Mare Bibi di, pa kite l chape nou silvouplè. Si m retounen, m pa jwenn Bibi, n ap nan pwoblèm ansanm avèk mwen wi. Enben ok, mare Bibi byen mare, m ap vini. M ap tou vin avèk sa m te pwomèt la. M ap vin kounya. Ah non bòs la, jamè! Chape, menm pou blag, misye pa ka chape la, paske jan m mare misye la, mare misye 17 ne. Misye pa kapab. Se pa vre. M pwomèt ou, w ap jwenn tout bagay oke. Ah, bòs la di konsa, l ap tou vin avèk bagay la wi. Kèt menn, m pral byen pase wi la. Bibi, M fè kòb la sou ou wi baz. Dezole wi cheri, se pa ma faute. Se travay m t ap travay, se travay m te pwomèt, se travay mwen travay. Bibi, kòb la fèt sou ou wi baz. Cheri, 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 kanpe machin nan, n ap kase tèt tounen. Yo jwenn Bibi. Bibi nan men medam yo. Ann tounen pou n al pran misye. Ann tounen. O, se vre cheri. Ebyen, nou pa pral kay dyab la ankò pou nèg chen mechan yo? Sa k pase? Nou pa prale ankò? Ebyen cheri, sa w panse? Paske, si w wè nèg chen mechan yo dèyè nou, se paske nou pa ba yo sa n te pwomèt nou t ap ba yo a. Ebyen, si nou jwenn Bibi, nou jwenn machandiz la, ou pa konnen n ap ka bay nèg chen mechan yo sa n te pwomèt yo a? Ka dyab la pa enpòtan ankò non. Depi n jwenn Bibi, nou jwenn Ricky, epi nou jwenn machandiz ki nan men yo a, n ap annik bay nèg chen mechan yo sa n te pwomèt yo a, epi tout bagay ap rantre nan lòd. Nou pa bezwen al ka dyab la ankò, sa w wè. Ann tounen avan ke Bibi pa gentan jwe yon wòl mètdam pou l sove sou ti manzè lòt bò a la, sa w wè. Ann tounen rapid, sa w panse? Ebyen, m dakò avè w wi, si se te machandiz la vre yo bezwen, nou jwenn li, nou ba yo li. Nou p ap bezwen al annafè a dyab. Ebyen, ann tounen non.